Yo te di m bòkò sa pa bon. Bon, bòkò a fè travay li byen. M pa regrèt m al kay bòkò a. M pa regrèt. Bagay la byen mache. Tout sa l di m fè, m fè tout. E m kwè tout byen mache. Ah! Gadon lavant. Sa va? Ou la lontan? Prezidan, kòman w ye? M anfòm, kanmenm. Kòman lari a te ye? Bon, lari a anfòm, ou konnen. Nou brase kanmenm, nou fè ti lajan. Ou pa tande sa m sot di w la non? Non. E kòmsi m t ap pale pawòl bòkò. E pa pawòl bòkò m te nan bouch ou la? Non, ou genlè mal tande. Ki pawòl bòkò sa? E pa moun legliz nou ye, ki pawòl bòkò sa w ap pale la? Ah, ok. Non, ou genlè mal tande. Ou konnen Ayisyen, m t ap di, yo wè biznis mwen ap mache, yo wè m fè bon lavant jodi an. Yo ka di e kay bòkò m t ale, ou konprann. On ti mòp m ap kouri pou ou la, wi. M konprann sa, wi. Kòman lari a te ye? Kòman sa te ye? Lari a t anfòm, wi, pastè. Ok, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Dakò. Eben, m ap fè rapid pou m gentan kouri pote l ba ou. Woy! Cassandra. Oh. Ou fin benyen pitit se kouche ou kouche. Ou pa vini pou manje yon bagay, sa k pase? Ah ah. Hey! Ou pa sou kisa? Sou manje? Sa w manje depi maten? Kòman jounen an te ye? Sa k pase w menm? M wè figi w fennen, ou mete w tankou se moun ki gen lanmò. Sa w gen pitit? Manman, m pa santi m ka pale non, m pa gen anyen non. Imajine w, jodi a m al vann, tout moun ap vann, tout moun ap pede vann, ap vann, mwen menm m chita, menm yon moun pa mande m, oh kòman sa ye Cassandra? Tout moun ap vann, yo vann, imajine w. M fè tout jounen an la. Enben lavi biznis ki konsa wi sèm. Gen de jou wap wè w rive wap wè w vann. Gen de jou ou ka rive ou pa vann epi tou se premye jou ou fè se yon eksperyans ou fè pou la premyè fwa. Ou pa te ka atann ke kon parèt bou tout moun ap kouri sou ou. Fò w konnen gen. Manman e menm komès yo ye wi, e menm komès yo ye wi. Kòman moun imajine w m pa ko m pa di bon m ta vann men m pa la vann menm se youn m pa vann menm youn m pa vann. Ou pa vann anyen ditou. Enben lè wap vann tou ou menm son moun ki toujou ap lage kòw men mare figiw si ou ale nan mache se move jan wap ba moun ou pap vann non epi tou ou paka vini pou wap kraze kòw pou wap tiye tèt ou paske ou pa vann se premye jou ou t ale nan mache a se pou konnen dja ou t ale premye fwa ou pa vann men lòt fwa yo lèw ale Bondye ap fèw vann kanmenm. Enben lè konsa e lòt lè yo menm yo yap gentan fin vann yal achte. Mwen manmanm te toujou konn dim yon jou pou chasè yon jou pou zibye. Jodi a ou gen dwa ale ou pa vann, demen si Dye ve ou ale epi se ou ki vann, ou ka sezi wè ou vann epi lòt yo, yo pa vann. E konsa bagay yo ye, e sitou n ap vann menm bagay nou chita menm kote, oubyen chèche yon lòt kote ou chita. Men ou pa ka pa manje pou sa, leve, leve, leve pitit pou w al chèche yon bagay ou manje. Hein? Lè fini m aprann. Antouka bon m kite w kouche la mwen m leve fè w efò pou leve pou manje paske ou pa ka rete kouche la pou di w pa manje kouche repoze w apre pou soti pou manje yon bagay manje a sou tab la met chouke pou manje a pa frèt. Mèsi. Nou se Alpha Studio by Alpha Creative Studio. Nou se flanm ki pap janm etenn, nou se flanm ki pap janm pè. Yon jenerasyon chaje ak talan k ap pote limyè toupatou sou latè. Nou mete tèt nou ansanm pou kreye, pou leve. Nou se Alpha. Kisa sa? Rete. Sa k ap pase konsa, Clara? Ou byen fèt. Nou menm lajenès. Humm. Kòmsi nan sa nou ye isit la la. Men mouche a anba la menm nouvèl li m pa tande. M pa tande menm yon ti apèl anyen ditou ditou. Kounya la se tiktok w ap fè? Lon moman pou lapriyè pitit pou wè si Bondye ap fon jan pou nou pou Michel vin la. Mwen m genlè m pat fin pran bon desizyon non. Sa w vle di la manmi? Ah m pat fin pran bon desizyon. Afè pat voye chèche mari m m pat pran bon desizyon. Bon manmi m pat fè anyen sanm pa diw. Nou chita nou planifye tout bagay jiskaske nou vin jwenn yon konklizyon. Poukisa e konsa w oblije dim manman? Non Michel te dwe la, Michel te dwe la m pa tandel, m pa gen nouvèl li, yon peyi di, moun pa ka travay, ou gen lajan nan men w pa ka manje. Manmi banm diw yon bagay. Nou kòmanse byen, ou pa ka rive la pou dekouraje. Bondye fè gras, m kòmanse al vann, bagay yo kòmanse mache byen. Ann priye Bondye pou sa kontinye mache pi byen toujou, pi vit ke posib pou nou kapab fè papi vini. Ou pa oblije gentan ap dekouraje konsa manmi. Lè w di sa konsa, men bon, kisa w di m fè manman? Ah. Ooh. De tout fason la banm wè pitit si pa kite kèk si pa kite kèk mesaj pou mwen. Pa renmen sa w di a manman. Ah ok. Bon banm eseye banm eseye rele konsa. Wa lonje men w sou mwen, Senyè. Wa lonje men w sou mwen. Kiyès k ap rele m nan mesye? Si moun nan te konn jan m okipe la, m pa rele l t ap rele. Alo? Kòman w ye la kouzin? Ah, e pa mwen pitit nou la, ou konn kòman bagay yo ye Ayiti pitit, n ap soufri. Ah, m konnen, m konnen, m konnen wi pitit, nou pran nouvèl. Mezanmi, bagay yo grav wi pitit, nou pa konn sa n fè n ap peye non. E kounya la menm, kòm m pa tande Michel ditou, m pa pran nouvèl li, sa k ap fèt, sa k ap pase pitit. M pa tande Michel menm. Mezanmi pitit, Michel pa pli mal non, Michel la l poze w konnen. L ap pase tray, l ap pase mizè. Humm ti bagay la m ta fè w pale ansanm avè l, li pa la, l al nan jaden, l al gad sa l jwenn, ou konn kòman bagay yo ye. Lè l vini tanpri, lè l vini tanpri fè l rele m pou m kapab tande vwa li. E si l ta rele m tou gen pwoblèm siyal fè l kite on voice pou mwen, ma tande. Ebyen ok, ebyen lè l vini ma fè sa, ma fè w ma fè l rele w pou w ka pale ansanm avè l tande. Mezanmi humm e pa lage l lage nou non, chak jou l ap pale de sa li di mezanmi l pa konn kòman n ap viv dèyè a men ou konnen bagay yo pa bon pou li bò isit tou kouzin ou konn kòman bagay yo ye. Dakò, m kontan tande. Dakò cheri, pa neglije pran swen l pou mwen non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò. M santi m te pran yon move desizyon. Menm mwen menm tou manmi, m anvi tande papi. Petèt si m te fè l rantre, li ta gentan al travay. Li t ap gentan al travay si m te fè l rantre. Menm mwen menm tou manman, m anvi tande papa m. E pa paske m pa anvi tande l, men m pa t vle di w sa pou m te koz ou plis chagren. E sa k fè m pa t di w sa, men m anvi tande papi tou. Kounya la pitit, bon manje an Ayiti. E lajan moun yo ap manje an Ayiti wi. Lajan moun ap manje an Ayiti, pa gen sekirite, ou pa gen lopital, hein, famasi menm medikaman ap touye moun, Pòtoprens se tèt chaje, ah, pitit nou gen pwoblèm. Mwen menm, mwen menm mwen pito m te fè, pito m te fè Michel vini. Manmi, desizyon nou te pran, li vrèman bon. Sèl bagay. Desizyon nou te pran li bon, e ann priye Bondye pou sa mache pi vit ke posib pou nou kapab fè tout sa nou te swete fè manmi. Bon, ou menm ou gon sèl pwoblèm. Pwoblèm ou? Ou sonje pa paw, mwen m gen plizyè pwoblèm. M konnen sa manmi, paske se mari w. Wi, m gen plizyè pwoblèm. M konnen sa. Jezi! Humm! Sezi bagay sa mezanmi! Yon peyi di konsa? Hehey! Oh, kouzen, kòman w ye la? Ah, pitit, oh, ou nan sa w jwenn nan raje a, ou pa jwenn kèk veritab? Ah, fèy la ap byen itil wi, m ap bouyi yon ti diri avè li, m pral fè yon bon ti diri blan avè l la, w a manje wi, m pa pran anyen. Mezanmi, grangou a di, e pa gon pyès. Hey! Mezanmi! Si moun yo pa voye, si moun yo pa bon. Ah, yo pa bon non. Men genlè peyi a vin pi di. Menm fèy la gade kòman li donnen. Lapli pa tonbe. Fèy. Byen, n ap al gade sa n a fè, ou konprann? M pral voye Jeffy al achte de ti mamit diri, poutèt pou nou ka bouyi pou n wè sa n jwenn la. M a fè la fèy la. Menm si fèy la pa anpil, m pral nan raje ankò, m al dèyè ti moso fèy, ou konprann? Jeffly! Vini m pale w konpè! Gade m pral voye al achte 2 gode diri pou mwen anba pa ka Clémencia non, Clémencia vin fè diri yo twò chè. Mwen m sezi jan Clémencia vann ti diri sa yo chè. E ale ka monte lekòl la pito. Tande? Pou ka achte 2 vè diri. Tande? Men tomat la gen tomat ladan l. E pa l gen ti tomat. M pral tou mete l nan 2. M pral tou mete l nan 2 vè diri a. Talè, e pa m pa janm tande Cassandra depi kounye a. Li te di m l al nan mache, m pa janm tande l. Li pa di m si l sot nan mache a deja. Ban m eseye rele m gade m wè sa k pase. Telefòn nan ap sone l pa pran. Li pa pran toujou non, m eseye rele l dirèk. Li pa abitye pou telefòn li pa gen chaj, m pa kwè chaj li pa gen. Nenpòt jan sa ye, ban m kite yon mesaj pou li apre sa. M al m ap fè yon vire lakay li aprè paske li pa yon moun ki konn abitye fè tout tan sa avèk mwen. Cheri, kote w ye la menm? M ap plede rele w m pa ka jwenn ou. M trè enkyè tande, nenpòt lè w jwenn mesaj sa wa rele m oke. Paske m trè enkyè. Èske w gentan jwenn mesaj sa anvan m ap fè w pase lakay ou a? M ta renmen wè w. Fè ti benyen, prepare w, tann mwen dakò? E medam yo, yo pa kite yon bò pou mwen, yo pa mande pou mwen menm. Mezanmi yo apèn sot rele m la wi kouzen mande m pou ou wi, ou konnen entènèt la pa fin twò bon. Yo konnen m gen kòb nan man jeni a, nan man malè. Yo konnen moun ki do malè, yo te ka fè yon jan pou mwen. Yo ta pale ak pastè a, yo ta fè yon jan pou mwen. M pa vle rantre kouzin, m pa vle ale. Mwen menm pa gen anyen la m ta ede w frè mwen. Enben bon m ba w kite yon mesaj pou yo, ou konnen entènèt la pa twò bon, wa kite yon mesaj pou yo tande. Enben ok. Ban m wè si m a fin fè sa. Mèsi, mèsi. Mezanmi kouzen, apèn m pral bouyi 2 vè diri a la wi menm. Mezanmi, m pa t gen anyen depi maten, m pa te ka fè anyen depi maten. Bon, m gen yon ti bout savon anndan wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap pran ti bout savon an pou ou. Men w ap pase pita non? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Vecino se hunde hasta la rodilla, me pide rescate su voz de arcilla. La vida en el barro no es para reyes, pero hay más amor entre calles y valles. Vivir entre charcos, disfrute sin fin. Aquí se tropieza, pero también se ríe, con barro en las manos y corazón en pie. Así se Paske m pa tande w menm, kòman w ye, ou anfòm? Di m non bebe sa k pase m pa ka tande w, m anvi wè cheri ki nan m ap wè. Men sa k fòkè nan vi sa mesye? Sa k fòkè an? Ou menm gen anpil moun ki cho nan kò w, k ap mande w sesi, k ap mande w sela, yo vle fè vi ansanm avèk ou. Epi ou menm ou cho nan kò lòt la, w ap mande lòt la renmen, lòt la menm pa menm fè ka de ou, rete la nan pye yon ti yon nèg pye blanch ki pa menm ka fè anyen pou li, epi ou prè pou leve l atè a. So, lavi sa fòkè mesye. Kèt mesye! Bagay la, bagay la move, move, move lavi fè m gentan grate pa fòs wi. Mesye, men mwa lekòl gentan rive sou mwen, mwa kay. Kèt. Alo, de jou an jou bagay yo ap vin pi anpire nan men m la wi. Sa m ta fè mesye? Oh, m pa ja konn. Gade, gade. Tèlman anvi gen yon papi m pa konn menm nan menm cheri sa m fè m ka fè kò konn yon bèl fanm tankou mwen nan bèl. Hum tèt chaje. Bon mesye rele Cassandra ankò tande mwen. Ay map pede relel mwen m paka jwenn li. Tout rele w rele l, tout rele w rele l, tout rele w rele l, tout rele w rele l ou pa janm ka jwenn li. Ou pa konn sa lap fè. Yo, sa k genyen tou? Anfòm frè m, de jou an jou nèg bagay yo ap vin pi anpire nan men nèg yo wi frè m. Oh, ah, ou pa vle mwen ti manti monchè, yo pase mizè manti. Kouzan m, kouzan m, pa demanti m non nèg, e wè pou ta wè frè m, si m pa di w pa ka konnen non men. Bon m te vin pwopoze w yon bagay, ou te di m ou pa t sou anyen epi e kounyè konsa w kanpe, ou pa janm ban m bri, ou kanpe dan, w ap bay deran nan game nan menn. Monchè ou konnen nèg ap reflechi, nèg t ap reflechi menn, kounya e pou sa m rele w la menm, m rele w pou m konnen, m ta renmen konnen bagay yo pi byen menn, m ta renmen konnen paske pou jan m konnen, daprè nouvèl m ap fè. Non, ban m di w, ban m di w. Monchè, tout sa w ap fè menn ou met aspè negatif ladan li p ap janm reyisi. But se mete kran menn pou n fè sa pou fè sa w ap fè a. M te vin pwopoze w lè konsa w te gentan bon wil, bon, bon kòmanse fè bon aksè, bon e pwojè a menn. Non, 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 talè, tande m, tande m. Ou pa sou sa menn, ou pa sou sa. Kèt mesye. Ah non, e misye koupe apèl la. Manzè, ban m tounen misye nan apèl la ankò. M pa, ou pa ka di w ap rantre m nan yon bagay m ap, m ap, m ap bezwen konnen kòman bagay la ye. Sa monchè. Oh, Lara men kouz kite yon mesaj pou mwen. Ebyen manmi li pou tande sa. Konn entènèt la pa twò bon, w a kite yon mesaj pou yo tande. Oh, se Michel. Se Michel. M a fin fè sa. Ok kontan wi. Ou wè sa m fèk ap di la la? Talè, talè, kite m fin tande. Mèsi, mèsi. Mezanmi. Kounya m ap di w sa la Clara, m pran move desizyon. Ah monchè, m rele w men tande m monchè, tande m k ap pale kouzan. Non, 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 tande, tande, tande. M toujou tande y ap di, granmoun yo toujou ap di bèf ki gen lake pa janbe dife. Sa vle di, e pa tout bagay pou w rantre tèt ou san ke w pa konnen. Imajine w, m ap fè nouvèl, m tande kòman bagay yo ye menn. Epi sa w di m lan, se yon bagay ki mande anpil reflechi. Èske w konprann? M pa ka kouri antre tèt mwen voup vap. Ou te di m ou p ap travay, pa vre? Ou te di ou p ap travay. M vin pwopoze w yon bagay, kounye a ou kanpe w ap fè, w ap bay deran, ou pa janm enterese menm. Ya, m te ba w vag menn. Non, men imajine w, men brit sou kou a. Kòman brit sou kou a? Bagay la e kan l cho l kwit wi menn. Bagay sa yo pa gen mire kò ladan yo, nèg. Ou wè sa m fèk ap di w lan la? Michel gen anpil pwoblèm anba. Michel gen anpil pwoblèm anba. Vo mye ke se Michel m te voye chèche. Ki pwoblèm papi genyen manmi? Pwoblèm ki gen la, li ta renmen monte paske gen twòp pwoblèm anba, li pa jwenn anyen pou l fè, li pa ka defann li, li pa ka defann li. E men kounya li ap akize pastè, pastè pa ede l, ò pastè li menm li te gentan fè sa pou l te fè a, E nou menm ki pran kòb la nou fè afè pa nou. Kidonk kounya la, kòm li mande pou nou ale kote enjenyè a, mwen menm ou konnen m pa pale espanyòl, m p ap ka pale avèk enjenyè a. Kounya se ou menm ki pou ale kote enjenyè a, pou al pale ansanm avèk li, pou wè si l a ba w kòb la. Nou menm n a degaje nou, nou voye l bay Michel pou Michel monte. Sa w di a se yon bon ide vrèman wi manmi. Wi se sa pou fè. Degaje w ale. Ebyen ok manmi map fè sa epi sa m jwenn sa enjenyè a di m map vini map fè w konnen. Ebyen pa gen pwoblèm map tounen w apèl pou m di w sa m prevwa fè frè m. Ya kouzen m. Ok. Jan bagay yo ye la, chèche travay m pa jwenn travay, m ap oblije rantre tèt an mwen, ay m bezwen kòb, kay rive, nenpòt jan sa ye mwen m ap pote boure, JPP jan l pase l pase.